Jovenel Moïse deklare nan Palè Nasyonal. Li sèmante sou pitit li yo e sou kadav li y ap pran pouvwa sa nan men l. An depi de tout moun k ap mouri pa pakèt la. An depi de tout moun jodi a k ap pran bal. En dépit d'une centaine de morts. Plus d'une centaine. Ki genyen nan sosyete ayisyèn. Lè ou rive ak yon prezidan Lè ou rive ak yon prezidan ki pran lign sa, Osnel Muraille, lign touye moun nan, nou vin pi frajil ke jamè. Ke jamè. N ap mande tout moun ki nan Pòtoprens, ki nan vil pwovens yo, pou yo fè anpil prekosyon. Alò n vouzan. Wi. E l prè pou l dekese tout sa k rete nan kès Leta a pou l peye polis la. Jan lòt la konn di, a bon entendeur. Salut. Salut. Gon lòt ki konn di sof ki pe. E m sonje. E gon lòt ki di Hakuna Matata. M sonje. E gon lòt ki di sòt ki bay, enbesil ki pa pran. Muraille, m sonje Gérard Latortue ki te di à l'impossible nous sommes tenus. Se sa e Jovenel ap fè la. Wi. Ba la enposib wi, men l ap kenbe. Enposib, l ap kenbe. À l'impossible nous sommes tenus. Pou nou tout. E gen youn li di, li di m li di nan palè, kòm yo poko rive nan faz sa avè nou, kankou pou yo tire sou nou pou n tire sou yo. Men kounye a nou k ap tire sou yo. Nou devan. Yo devan. Gérard Latortue te di. Yo tire sou nou. Yo tire sou nou. Nou tire sou yo. Nou tire sou yo. N ap viv yon sware tris aswè. Trè tris. M ap mande tout moun fèmen pòt ou byen aswè la. Pral gen des exécutions sommaires. Pral gen de arestations fort tard dans la nuit. Kote ke Zenith ka ap bay mizik. E w ap tann yon manm, yon gwo tèt politik ka petèt viktim. Paske jodi a, lè yo brouye Zenith, yo sur ke li pi fasil pou yo pou fè krim. W ap wè yon masak ki fèt sou manifestasyon jodi a. Pil bagay. Lè yo brouye Zenith, li pèmèt ke nou pa ka monte pou n kouvri Gonayiv ki te gen manifestasyon. Okay ki lòk. Okap. Yo pa vle tande l. N ap viv yon semèn tris. E m ap redi ankò ak tout moun, se te pou yo asire yo ke pòt lakay yo byen fèmen. N ap reprann pou moun yo. Yon moun pa bezwen anyen deyò, pa pran lari ke nan lè manifestasyon. Nan lè l fè jou, oubyen si n ap fè yon manifestasyon aswè, manifestasyon tankou Petro Makanda, Blokaj la. Blokaj la. Yes. Asire nou ke nou rele Zenith. Men n ap fè tèl bagay. Nou voye yon repòtè kanpe nan do nou. Pou kominote entènasyonal oubyen dwa imen, pou Lèlèn, Pierre Espérance, pou BO, Jacques Céus. Jacques Céus, pou SOS Liberté, konnen ke gon aktivite k ap fèt la. E ke akonpaye an ka de pwoblèm. Nou ap viv jodi a sous l'ère d'une nouvelle dictature et à sa tête, Jovenel Moïse. La démonstration ke yo montre jodi a, ke sous nou du palais di ke se sou demande de Jovenel Zenith tonbe pandan tout semèn nan, li montre nou ke n ap antre dans l'ère de Jovenel. Nou te soti dans l'ère des Duvalier, ki te koute la mort à plusieurs tontons makout, ce que nous déplorons jusqu'à ce aujourd'hui. Nou soti nan l'ère Attaché. Frap. Frap. Diri a chou. Nou pèdi anpil sitwayen. Ce que jusqu'à ce matin, jusqu'à ce soir, nou deplore ankò. Jovenel Moïse ap pote nou tou dwat vè yon dega ki ka koute n a nasyon an yon pakèt bagay. Sa vle di, Lavi moun jodi a pa genyen ankenn enpòtans pou pèsonn anndan peyi a. Jovenel Moïse deklare nan Palè Nasyonal. Li sèmante sou pitit li yo e sou kadav li y ap pran pouvwa sa nan men l. An depi de tout moun k ap mouri pa pakèt la. An depi de tout moun jodi a k ap pran bal. An depi d'une centaine de morts. Plus d'une centaine. Ki genyen nan sosyete ayisyèn. Lè ou rive ak yon prezidan, lè ou rive ak yon prezidan ki pran lign sa, Osnel Muraille, lign touye moun nan, nou vin pi frajil ke jamè. Ke jamè. N ap mande tout moun ki nan Pòtoprens, ki nan vil pwovens yo, pou yo fè anpil prekosyon lè y ap fèmen pòt yo leswa. Tout moun ki genyen de kontansye politik ak Jovenel pou yo trè prudan. Rony Colin fèmen pòt ou. Paske source du palais di ke ou nan ligne de mire Jovenel. Mèt Morin, kadnase pòt ou. Paske Jovenel gen yon sou kè. Muraille, anchennen pòt ou. Paske si w ta mouri, le zénith de la radio. Jovenel t ap kontan. Osnel, Osnel, rale chèz, met dèyè seri a. Pou si ke pòt la lè frape w ap tande, pou w pase dèyè. Paske ou pa konte pou misye. Lè l tande w anvi, lè l tande 8 è a ou monte, li wè w te dwe mouri deja. Tout ekip Zenith la fè anpil prekosyon. Paske tout lekip, se pa inosamman ou tande lè deklarasyon du zélé Lhérisson. Se pa inosamman ou tande lè deklarasyon fèt du doktè Lavalasyen Rudy Heriveaux. Se pa san rezon ou tande lè deklarasyon du depite ki di ke apre sa ap gen dechoukaj. Si Jovenel ta ale. Mezanmi popilasyon. Wi. Popilasyon. Rete sou vijilans nou. Wi, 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 wi. Rete sou vijilans nou. Pou nou pa viktim, paske peyi a, li sou kontwòl yon diktatè. Ann antre avèk Gerson ki ap fè nou siy. Ase repòtè yo pa antre, se sa k pwoblèm nan. Gerson. Mèt Morin, kòman zòn Taba ye nan minit n ap pale la? Lè w soti nan nivo Klèsin pou w antre Taba, lè w pase bò mache Taba, se anpil barikad, kawotchou ap boule. Lè w rive prèske Kafou Fleryo, se menm ka de figi la. E lè w kite Kafou Fleryo, rive devan Kapris Aristide la, e wè anpil barikad anflame. Pa gen mwayen menm pou, pa gen menm mwayen menm pou bisiklèt travèse, pou motosiklèt ta travèse. Men kòm nou menm se Zenith nou ye, e yo ba nou pase tout kote n rive. E lè n rive aprè Aristide la ankò, se anpil dife. Lè n rive pi wo Amerikèn, se dife sou tout zòn nan. Lè n rive bò Bèlmat, bò Bèlmat la menm ankò pa gen posibilite pou machin travèse, piske se dife. Nou pral rive avèk sitwayen yo. Mesye, nou an dirèk sou Zenith. Kòman ou wè nou rete mobilize nan lari a, tout zòn Taba se dife? Kòman pou mwen, yo pa ale, mwen pa wi, moun. Nou pwofite lari a pou nou fè lari. Ou wè nèg yo ap plede tire sou moun la, yo tire rapid vit, gon bal yo fè l moto, moto nèg yo vide moto a, kraze limyè moto, kraze moto moun nan. Ye, ye, nan travay. Bèlmat, yon ekip Simon Bèlmat la k ap fè dezòd, mete bal sou moun, nèg yo vin nan bal bò Bèlmat la, yo vide, kraze moto moun, vide moto moun atè. Men limyè moto m tout kraze la granmoun. Vwala, Mèt Morin, se konsa sitiyasyon an li menm li ye nan nivo Taba, zòn Taba, sitiyasyon an vrèman tandi e pa gen mwayen ditou pou machin travèse. Yo fèk aprann mwen Jèson, gen anpil tire k ap fouch la, fè pridans. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm, ou konnen nou menm se Zenith nou ye, n ap pase tout kote, nan tout kwen, pou n bay tout enfòmasyon konsènan sizyèm jounen manifestasyon oubyen mobilizasyon popilè la. Mèsi, Jèson. Dakò. Sa vle di nan lè sa. Bon. Se sa k Zenith la. Gade lè l ye, nou menm la, pèp la sou brenzeng. Mezanmi, lè Jovenel kanpe anndan palè pou l di, se sou fyèl li pou yo pase pou l bay pouvwa sa a. Li di moun mèt fè kare mouri. Tande byen wi popilasyon an. Se bagay ki gade nou, nou mèt fè kare mouri, yn fwa madanm ni pitit li, yo pran yo, yo gentan sove avè yo, oubyen li gen moun ki pou mennen yo ale, zafè nou, nou mèt mouri. Gade volim moun ki pral sou konsyans ou. W ap tande w la. Kidonk, popilasyon an di l p ap rantre. E pa gen moun ki ka fè l rantre la a pandan san l ap koule. Tout sa l t ap mande yo, youn pa egzekite. E jounen jodi an, tout moun konsyan ke peyi a p ap mache, li p ap fonksyone, li p ap dirije. Mesye, aprè 6 jou, leve kanpe nan 4 kwen peyi a, tout peyi bloke, menm mesye a pou l rantre anndan palè, se an chalkalis, men mesye a di moun fè kare mouri li p ap demisyone. Anben w p ap demisyone, pèp la di l p ap antre. E sa yo di la a? Yo di yo p ap rantre. E sesi, tout peyi a la a, li lòk. Li lòk. Pran kont. Popilasyon an mòd DDN. An mòd DDN. Li di li rete la. Li p ap sòti, li p ap rantre, li deyò, deyò nèt. Pa gen moun ki ka rantre yo la. Bon, met yon nèg an defi. Di yon moun rantre la pou wè sa k ka pase w. E gen de barikad w al sòti pou w fè yo retire l la, se pou malè w. Paske moun yo di non. Yo menm, sèt fwa si yo sòti pou bon. Yo deyò pou bon. E yo di yo nan DDN nan. Vin jwenn avèk tout atak y ap fè sou Radyo Zenith, sou nou menm jounalis Radyo Zenith, pèp la vin pli frajil. E nou te di l à l'aube du jour maten an, Morin, lè nou t ap di chak segond, chak èdtan k pase, pèp la ap vin plis an kolè. E nou wè l wi, yo vin plis an kolè. Bagay la mangonmen. Bagay la mangonmen. Bagay la tèt anba. Li mangonmen. Li pa nòmal. Pandan pil moun sa yo ap mouri. Jodi a deja 12. Nou al atake uityèm jou. Leve kanpe nan 4 kwen peyi an. Yon jou, inèdtan nan yon peyi, se yon pil bagay li ye wi. Jounen jodi a nou pral abòde uityèm jou, yon semèn wi. Leve kanpe anndan yon peyi wi. Mesye a pa di anyen. Yo youn pa kanpe pou yo di yo. Mesye a sèmante sou pitit li yo. Sou pitit li yo. E l di nou mèt mouri. Nou mèt fèt kare mouri, pèp ayisyen, sa pa di l anyen. An! N ap kite mesye sa sove? N ap kite moun vin pran l, mete l nan avyon pou l ale? Enben, pa gen moun vre anndan peyi a? Pa gen moun apre tout kadav? Peyi a santi kadav, wi. Gen anpil tire nan nivo kabarè nan moman. Nan nivo kabarè. Peyi a santi kadav, Morin. Kadav, se 100 moun. Gade pou wè de, depi 7 fevriye, jodi a 12. Morin, se kadav sou kadav, kadav sou kadav. Se depi le 6, wi. Wi, depi le 6 de la soirée. Te gon lansman a 2 zè pou tout moun rantre lakay. Pou tout moun rantre, se yon kouri, moun ap tonbe. E sesi, moun ap tonbe lajounen kou lannwit. Anndan peyi a, mesye a peze zòtèy li atè, l di, moun fè kare mouri si e pou li. Mezanmi, barikad nou yo. Kote n kanpe la, n ap tande Zenith lan. Se pou n kanpe pi djanm, pi min. Se sa n di. E nou menm, ou wè a lè n deyò, ou wè repòtè n deyò. Sa vle di depi w deyò, nou deyò tou. Ou deyò, n nan DDN nan tou. Se sèlman di nou kote w ye. Di n kote w ye, w ap wè n rive. E se sa. Kabarè di nou gen tire, nou gentan pral Kabarè. Nou gentan pral Kabarè. E konsa l ye. Okap mèt di nou w ap wè, w ap wè n te gentan gen moun Lenbe k ap plonje. Lontan. Lontan, Ilen gentan ap plonje. Ezayi gentan sou plas. Omwen tout moun. Okay, n ap gentan gen moun ki gentan ale. Ou pa bezwen enkyete w. Depi pèp la la, n ap akonpaye l. E di pou pa di. E di pou pa di, n se konnen pou n pa konnen. Dayè, nou sakrifye nou. Nou bay nou. Ha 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 ha! Zòt fè ap fè anpil konplo la. Yo met kòb deyò. Pandan w ap di sa, Sonia Alcide di m Okay l ap ban m yon bilan anvan, anvan, anvan. Avan n antre. Men koze a. Pa kont, dosye a, li konplike nan men mesye a la. Li konplike nan men ekip Tèt Kale a. Kwa kòm se san yo bwè, kòm diven yo, Morin, se san nèg yo bwè. Miray, m pral eksplike a peyi a. E san yo bwè. Le restavèk Jovenel, le ti tyoul. Yeah. Li pa mèt tèt li. C'est un gérant. Men pa jeran dan pwòp tèm nan. Dans le sens propre du terme. C'est un gérant. Un vieux gérant. Li pa ka deplase. Bon, m pa pral di jeran. C'est quelqu'un qui se respecte. Se yon esklav ki pa gen dwa ni de vi, ki pa gen dwa a kilè pou l repoze l. On momi. Si Jovenel Moïse jodi a deside pou l leve lank, gen tout sektè prive yo Floris k ap bat li, k ap krache nan figi l. Petèt se pafwa gen moun ki konn di, men m p ap repete sa moun ki konn di, m ap tann m wè a zye m si yo konn krache sou li. E m pa wè m p ap di. Pou li menm li ka gentan, si m pa konn si li gen wont, voye, sa yo m rete, m kite sa se yon sipozisyon de wont. Li ta pou tire kò l. Men se yon moun yo bay bay ponya. Li gen sèl djòb pou l fè, mache nan mache a, fè machann manke l dega pou l ranmase kòb la. Se yon ranmasè li ye. Yon chen boule. Yon vye chen boule. Yon bout chen. Yon chen bout ke. Fòk moun ki genyen kòd Medò a nan kou l la, m rele l Medò li menm. Fòk moun yo di, Medò, ale, ale, al manje atè a la. Pou l al kouri atè a, al sal kò l. Paske jodi a, cet esclave que la providence fè kado sa a, pa mezire sa l ye kòm moun. Se pou yon nèg sèmante sou vi pitit ou, ke moun mèt fèk kare mouri, yo pa pi branle w. Men, w ap fè pèp la nève. E lè l nève tout bon. Mwen la, e nan sa k ap fèt wi. Sa k ap fèt wi la, e tchiping, e vakans wi. Jodi a m ap di popilasyon an lapolis depase. Kòmanse gon kriz gaz nan tout peyi a. Ok? Kòmanse gon kriz gaz nan tout peyi a. Menaj yo kòmanse pa ka kenbe. Nou konn sa ki rele menaj. Sa di kwizin kòmanse pa ka fèt, menm nan katye rezidansyèl. Sa di tout moun sa yo pral nève, yo pral chache gaz pou yo met nan bonbòn yo. E moun sa yo nan segon plan sa yo, se moun ki gen pèmi pò dam k ap sòti a zam, yo pral chache gaz, paske yo p ap kite pitit a madanm yo mouri pou manje. Sa di yon dezyèm konsiderasyon. E lapolis p ap ka stope plis de 145 mil moun ki gen pèmi pò dam. Ou pral di m sa n ap fè avè yo. Paske kòmanse pa gen dlo trete pou moun yo bay pitit yo ti bebe yo. Kòmanse pa gen gaz pou moun yo met nan bonbòn yo. Nan vil pwovens yo kòmanse pa gen gaz pou yo met nan lanp. Peyizan pral nève. Mèt mwen, nou premye Yvenson. Yvenson rive. Yvenson, gade yon ekip mesye. Gade yon ekip Yvenson, kòman w ye? Kòman sa ye kote w ye a? Alo, studio? Wi, wi, ou la, ou an dirèk. Vwala, nou salye tout zanmi e yo. Aktyèlman, nou devan anbasad lan, anbasad Pewou an, kote ke yo fè nou konnen nou deja an reta paske jij de pè te gentan vin fè konsta. Yvenson, raple popilasyon devan ki konsila ou ye. Wi, studio. Alo? Alo, studio? Di nou non, devan ki konsila ou ye la? Non, m pa konprann byen non. Devan ki konsila ou ye la? Pewou, Pewou. Ok. Wi, nou fè nou konnen ke jij de pè gentan fè konsta deja, yo pa dakò pou nou antre. E nou kapab di gen plizyè viktim deja la, devan konsila a. Nou di ke lapolis, jij de pè gentan fè konsta deja. Men te gen yon anbilans ki te vin la, daprè enfòmasyon se yon lòt sous nou ki te devan an fè nou konnen ke anbilans lan te la. E te gen anpil moun ki te mache devan an, e tèlman gen moun, yo fè moun yo ale epi yo tou fè anbilans lan ale. M mande pou m antre anndan pou m al verifye èske pa gen moun yo anndan an, yo pa vle nou antre, yo di nou jij yo te gentan fè konsta deja, nou poko ka, yo pa dakò pou nou antre. Nou gen yon sitwayen la, ki te la, ki t ap viv evènman an, ki pral ba nou esplikasyon. Sitwayen, kòman ou te la? Ou te wè jij Lepè vini, ou te wè anbilans, di nou kòman sa ye. Mèt m salye w. Depi talè m ap rele w, m fè tout sa k depann de mwen pou pran apèl la, ou pa vle pran apèl la. Non, telefòn nan te dechaje. Sa ki enpòtan paske pa rapò avèk pozisyon politik ki fè ke jounalis yo pa t la, gen jounalis anndan an jiskaprezan. Prezans ou vrèman enpòtan paske gen mò anndan an. Nèg yo tiye moun ki t ap fè lejitim defans yo. Sa vle di ke gen yon anbilans ki vini, nou kouri dèyè li. Li ale. Nou pa avè anbilans lan. Nou pa, li di nou, li resevwa yon apèl de la pa de yon anbasad, non, yon bakò lapolis ki di swiv li. Kounye a n ap wè, kounye a menm lè n kouri dèyè li, nou di sa n te fè sa. Poukisa pandan ke pa gen mò, pandan ke yo rele l. Kounye a menm li ale, li fè nou, hein, li pale avè nou. Li di nou yo just rele l, li vini. Etan done ke vini vin pran mò, men si anbilans la, sa l vin fè? Li vin pran mò. Sa vle di ke gen yon gwoup jounalis ki anndan, ki enteryè anbasad la. Sa vle di ke m pa konnen. E se swiv pou wè, yo toujou anndan. Ok. E mwen poko, sitou, kote sitwayen an, jounalis yo toujou anndan an. Kòm si nou menm, yo gentan soti, yo soti. Ok, jounalis yo gentan soti. Ok. Lè machin anbilans lan vini an, lè machin anbilans lan vini an, nan kot chofè a. Chofè a di konsa e ke sèl li menm pa sifi pou vin chèche mò ki anndan an la. Te gen yon piti ki sove, dèske li pa t menm gentan pran anyen menm, li sove, y al sène l, yo kenbe piti a, yo pran l, y al avè l. Sa vle di la, sa fè a la, chaje mò anndan an la, nou pa menm ka kontwole konbyen moun k anndan an, san zam, nèg yo pa gen zam nan men yo, yo tire yo. Ok, studio nou kwè yo e kanmenm, n ap fè, n ap eseye pou nou wè si nou ka antre, tout sa nou di, se sa yo pa dakò pou nou antre, nou ke jij de pè gentan vini, nou p ap ka antre, e mande m pou nou ka fè Nou, Yvenson, wi, studio, wi, studio. Depi gen jounalis anndan an, ou pa ka pa ka antre. Ou dwe antre. Daprè enfòmasyon di jounalis yo gentan ale, jounalis yo gentan ale. Non, men mesye yo di gen jounalis anndan an. Wi, wi, lòt fwa yo di nou jounalis yo ale, lòt jounalis yo k ap bay dezyèm enfòmasyon, li di nou jounalis yo soti, men kanmenm, nou la, n ap eseye pou nou wè si nou ta antre kanmenm, nou rete ap tann, paske n ap wè si nou ta rive tann responsab yo pou nou kapab pale ansanm avèl pou nou wè si nou ta antre, pou n al verifye, paske si te gen anbilans ki te vin nan milye a, nou kwè ke si anbilans rive la, kanmenm, fòk gon bagay anndan, men yo pa vle nou antre pou n al verifye kisa k gen anndan an, studio. Men èske anbilans yo toujou la? Non, anbilans yo gentan ale, anbilans yo gentan ale. Èske ou remake lapolis la? Wi, lapolis, lapolis la, lapolis la. Lapolis la, lapolis pa deplase. Non, lapolis pa deplase, e polisye yo toujou la, y ap sekirize. Èske ou remake gen kèk kirye ki kanpe toujou, ki pake nan, anpil kirye, anpil kirye ki pake devan anbasad la? Non, yo fè tout moun ale, e pa gen moun ki la, yo fè tout moun ale, kèk grenn moun ki la, men depi se popilasyon ki te la, yo fè tout moun ale, pa gen moun ki la pou kounya. Ok, èske limyè. Wi, pale. Èske limyè limen nan anbasad Pewou an? Bon, kounya a etenn, e anndan, wi, anndan gen limyè. Men deyò a etenn. Anndan gen limyè ki anndan an. Men deyò a etenn. Deyò a etenn. Deyò a etenn, men anndan gen limyè, e nan moman n ap pale la. Paske nou konn pase, deyò a konn limen. Yvenson. Wi, studio. Èske ou pa mande kisa jij de pè a konstate? Paske yo di jij de pè te vini l ale. Ki konsta l fè? Yo pa di w? Bon, gen sitwayen ki di nou jij de pè a poko soti, men responsab yo di nou jij de pè a gentan ale. Men nou menm nou la, n ap tann. N ap tann yon machin ki la menm nou pa ka wè plak lan. Men nou se 2 B 51 282. Genlè se yon responsab, se yon otorite, e se responsab anbasad la genlè. Èske se CD, se CD oubyen DD? CD, CD. DD, DD. DD, ok. DD. DD 51 282. CD, akò diplomatik. E Yvenson. Yvenson. Wi, studio. Ok, men sa m vle oditè yo konnen. Yo ba w enfòmasyon anndan anbasad la pou yo di w ke pa gen moun, pa gen jounalis ki la, tout moun gentan ale, e jij de pè ale, jounalis ale. Yo ba w enfòmasyon, moun ki deyò yo menm ki t ap swiv, di w konsa, jounalis yo anndan an, yo poko ale, e menm jij de pè a poko ale. Pa sa? Wi, se sa yon sitwayen di m la. Ok. Donk, n ap rete, n ap rete swiv nou. Wi, mwen la, mwen la, mwen sou plas. E pou nou tann, jiskaske m pa konnen, jiskaske yo fèmen ou vire, pou nou wè si gen jounalis anndan an, oubyen si pa gen jounalis anndan an, nou la, e si se machin ki pou vin chèche nou la, n ap rete tann jiskaske anbasad la li fèmen, oubyen m pa konnen kòman yo pral fèmen l, men kanmenm nou la pou n swiv evolisyon sitiyasyon an. Ivenson, nou pral fè yon egzèsis avè w talè. M pral rele w sou telefòn pa nou an. Kote w ap kapab gen fòs pou ret kenbe. Menm si w wè n ap fè analiz anndan, men w mèt kenbe. E n ap mande, n ap mande 3 lòt ekip Zenith pou rejwenn Ivenson pou l pa pou kont li. Ou konprann? E o nivo e lòt akonpayatè nou yo, al akonpaye Ivenson. Epi pou lapolis li menm pran responsabilite l. On jounalis ki an kèt denfòmasyon, ki devan konsila Pewou, li rele Ivenson, fò l antre lakay li sef, kèlkeswa kote l te rete a. Jodi a, enfòmasyon l ap chache a, enfòmasyon sa a, moun ki konsil la, Osèl pral raple m non, non Chérif Abdallah site tou kòm konsil, antre donk 2 konsila sa yo, li gen pou devwa, paske depi yo rele anbilans, se kadav ki gen anndan, e moun blese. Se 2 ka. Depi yo rele anbilans Osnel, se moun blese ak kadav. Ase souvan lè yo rele anbilans, se plis kadav ki vin pran isi. Moun blese yo t ap sòti avè l sou bra pou mete l deyò mande èd, ou ka wè yo kouri avè l sou moto. Non men kisa moun yo genyen yo blese a tou? E kisa moun yo genyen? Bèl kesyon. Èske se moun ki te pran bal ki al refijye yo anndan konsila a? Jodi a, Le gouvernement pérouvien responsab si gen mort d'homme de sitwayen ayisyen anndan an, li menm avèk konsil onorè li gen an Ayiti a, yo responsab lanmò tout moun. Epi gon lòt bagay n ap di tou. Si gen jounalis. Tout konsil sa yo. An nou koupe kou avèk tout rimè yo. Si gen jounalis ki te anndan. Bon, si gen jounalis se pa kòb n ap fè anndan pou yo di nou bare enfòmasyon wi. Tande mèt Morin, an nou klè sou sa. E. Alo, alo. Vwala, e mèt Morin, e nou deja pase nan nivo, nou deja pase nan, e nou deja pase nan nivo Chada. E nou ka remake, e se yon zòn nou wè ki vrèman blanch, Kafou Chada. Sèlman nou wè, nou wè anviwon 5 motosiklèt, alo se, nou wè anviwon 5 motosiklèt. E men pou kounye la, pou kounye la, nou nan zòn Kafou Maren, anpil kawoutchou k ap boule. Sitwayen nou nou rete nou wè nou deja mobilize, e nan kote la nou menm. Nou la, nou konnen sa ki pou sa pou nou fè pase pou ale, nou pa bezwen Jovenel ankò. Vwala, katouch, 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 e donk, wout nasyonal nimewo 1 an, li toujou bloke, li toujou bloke, e donk, e se katouch nou tande k ap tire la, e se kreton ki nan lari, kawotchou k ap boule, donk, e wout nasyonal nimewo 1 an, li vrèman enpratikab nan minit n ap pale la, mèt mwen. Ok Gerson, e kontinye fè penetrasyon yo, pridans. La prudence est de mise pou ekipaj Zenith lan. Paske nou nan ligne de mire Jovenel Moïse avèk ekip ki antoure l la e don akizisyon selon enfòmasyon de source pwòch ke nou jwenn de akizisyon l fè de kriminèl pou sape les revendications populaires. Nou pa bezwen yon kriminolog ni youn nan ekspè ke nou genyen isi, ti mesye dcpj yo ki trè bon. Te gon manifestasyon jodi a, nèspa? Te gon gwoup k ap soti bò Pwomobank. Gon gwoup ki te nan kè Channmas la. Te gon gwoup ki nan do DGI k ap k ap rantre tou. Lè gaz vin tire bal ap tire. Gen gwoup ki kouri monte menm jiska bò Triyonf. Gen gwoup ki retounen bò Pwomobank. Gon gwoup ki antre anndan konsila a, k al chache refij. Lè y ap sòti, yo di yo jwenn nèg sa yon kouto sou li, nèg ki sot anndan an. Jodi a, 3 nèg ki sot anndan n ap mande rnddh. Pierre Espérance pran responsablite nou pou nou jwenn 3 mesye sa yo pou eksplike nou konbyen moun ki mouri anndan konsila a. Ah wi. Nou pa bezwen jounalis ankò. M pral fè Yvenson deplase, si yo pa fiziye 4 temwen okilè sa yo. E don ti gason yo kouri dèyè l la pa dèyè a, ki te rive sove a, peyi a ap gen detay. Talè konsa,